Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou byen. Jodi a, nou vin montre nou kòman nou kapab enstale FM WhatsApp sou telefòn nou. Ok, se yon bagay mwen fè souvan, men m toujou vle moun aprann. Men avan tou, m ap mande nou pou nou kapab ban m ti pous ble a, abòne a chanèl mwen an, epi peze ti klòch la pou pa rate okenn okazyon, okenn lòt videyo tou. E nou prale la pou download FM WhatsApp. Nou prale sou Chrome. Ekri isi Chrome. Lè nou rive, n ap ale nan la nou wè se YouTube ki moute. N ap ale nan sa n ap fè se Google. Ok, Google. E l ap mache la. Li un peu lent. Ok. Lè ke ou fini, ou kapab peze sa, ou ka sèlman di FM WhatsApp download, li tou la, m peze l. Ok. A telefòn mwen li sou vèsyon computer. Epi nou agrandi li. Lè w rive la, ou wè FM WhatsApp APK download FM wa. Epi ou peze sa. Ok. Ap mache. Byen pran san nou pou n fè l. Epi lè w rive ou moute, wè. Official website. Ou moute, ou moute, ou moute. Ou moute. Ok. Waw, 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 waw. Ok. Lè w rive la. E wè. Download APK WhatsApp, ok. Ou peze download. Lè w fini la. Wè, yo tou ba w size lan. Size lan ki se 52 megabyte. Epi lè w rive, w ap peze sa w bezwen an. Si pa egzanp ou bezwen premye a, w ap peze sa. Ok. Epi ou peze ok. Epi l ap mache. N a verifye. Wè. San pwoblèm. WhatsApp lan ap download. WhatsApp FM nan ki sa l fè? Ou kapab mete li sou mod avyon. E, paske ou konnen gen pafwa ou pa anvi moun wè w, ou pa anvi ekri ak moun, ou mete l sou mod avyon, w ap itilize Facebook ou. WhatsApp FM nan, li menm ki sa l fè ankò, ou kapab bay koulè, ou kapab fè foto parèt anba, ba yo, anba konvèsasyon an pou plis bèlte. E lè moun yo anlin tou, li fè w wè yo anlin. Ki prèske menm jan avèk WhatsApp JB, men ki pa JB. Ok? Mwen espere nou byen konprann sa. Yon moun ki ta anvi gen WhatsApp FM, m jis ban nou l konsa, epi n ap ka jere domèn nan. Ok, dakò. Mèsi. Rete branche pou nou kapab jwenn rès yo. Lòt nouvo bagay ap vini pou nou, ok? Dakò? Mèsi.